Dam sa disparèt aprè kèk minit li te fin rele 911 emergency pou l te ripòt ke li wè yon timoun ki ka nan anviwon 3, 4 an sou highway ap mache pou kont li. Kali Nicole Russell ki se yon Black Afriken Ameriken ki aje de 25 an li ki te sou highway pandan li tap sot travay a 9 è di swa. Kali te rete 10 minit pou l te rive lakay li, pandan Kali sou highway li ta pral wè yon timoun ki nan laj 3, 4 an sou wout la ap mache a pye pou kont li. Kali te pran telefòn li pou l te rele 911 pou l te rapòte ke li wè yon timoun sou wout la ap mache a pye. Kali te vin rele yon manm nan fanmi li pou l te esplike l menm bagay la. Pandan Kali nan telefòn ak fanmi l, li ta pral avanse sou timoun nan pou l te mande l èske li anfòm. Lè Kali te rive sou timoun nan pou l te mande l èske li anfòm, ti pitit la pa t reponn. Kali avèk fanmi ke li te konekte nan telefòn nan, ta pral di petèt timoun nan ka pa konprann, paske yon timoun ki nan laj 3, 4 an, li ka pa konprann sa w ap di l la. Lè Kali mande timoun nan ankò èske li anfòm yon dezyèm fwa, fanmi ki te konekte avèk Kali nan telefòn nan ta pral tande ti pitit la fè, Humm, aprè li tande Kali ki fè yon kri. Lè lapolis ta pral rive sou sèn nan, yo ta pral jwenn perik ak telefòn Kali atè a, epi machin Kali t ap kondui a kontinye ap mache. Bous, kes, iPad, lòt bagay ki te anndan machin nan tou rete nan plas yo san yo pa deplase. Lapolis pa t wè Kali sou sèn nan avèk ti pitit la ki t ap mache a pye sou wout la. Lè lapolis mennen envestigasyon, pa gen okenn timoun ki te pèdi e pa gen pèsonn ki te rapòte ke yo pèdi yon timoun nan zòn sa. Anpil moun ta pral twouve sa biza, men pa bò kote pa nou menm ki se Ayisyen, sa se yon dyab, pa gen manti nan sa, sa se yon dyab, se yon ti baka. Imajine w w ap chache sove yon vi epi se vi w ou met an danje. Dèfwa se pa tout lè ou ka bon moun. 9 è 45 nan aswè pou wè yon timoun ki ka nan laj 3, 4 an ap mache sou I-4 a pye, epi pou m al kanpe pou m pale avè w, oh non. L ap trè difisil, sa p ap fèt. Lapolis ofri 25 mil dola ameriken a nenpòt moun ki ta fè l jwenn jèn demwazèl sa, ki se Kali. Gen yon truck driver ki te sou wout la ki t ap kondui, ki ta pral temwanye bay lapolis pandan l te sou wout la, li te wè yon mesye ak yon machin gri te kanpe bò kote machin demwazèl la ki se Kali. Daprè foutaj videyo highway la ki soti, yo montre w machin jèn demwazèl sa li t ap kouri slow aprè l al pake bò kot yon raje sou wout la. Videyo ta pral montre kèk imaj kote gen yon mesye ki soti anndan machin demwazèl la, kanpe pa deyò, men akoz gen anpil limyè li te fè nwa, imaj yo pa parèt klè. Men gen moun k ap di yo wè ti pitit la, genyen k ap di yo pa wè l. Men tout moun konfime ke pa gen okenn machin gri ki te pake bò kote machin demwazèl la ki se Kali. Anpil moun nan kominote ameriken an fè konnen dèfwa moun nan ka itilize yon timoun pou l fè yo kidnape w oubyen pou l al vann ògàn moun sa yo. Gen moun ki ta pral di se pa sèl dam nan ki ta sipoze wè timoun nan sou wout la ap mache a pye, fòk te gen lòt moun ki te ka temwanye bagay sa. Kominote ameriken an kanpe pou yo jwenn dam sa ki disparèt la. Chak jou y al sou wout la pou yo verifye, ap mache anndan forè a pou yo ka wè si yo jwenn Kali. M konnen gen anpil Ayisyen ki ap viv Etazini ki pa janm vle pran tòl, ki pa janm vle fè I-4 highway, e li t ap difisil pou Ayisyen ta desann machin li tou pou l al ede yon timoun sou wout la. Ayisyen an t ap jis wè timoun nan ap mache sou wout la, li t ap di, woy, gad on baka, le sang de Jésus piw, yo voye w, ou p ap jwenn mwen. Nan sans sa a, Ayisyen pa fasil ditou. Men se nan tout bagay pou n kontwole nou. Paske m sonje m t al achte yon bagay nan Billington, gen yon patnè ki nan lari a k ap mande ki parèt sou mwen tou santi fò. Anpil Ayisyen k ap viv Etazini konnen sa m ap di a paske yo konn wè lè y al nan Save-A-Lot, lè y ale nan Walmart, lè y ale nan Dollar Tree oubyen nan nenpòt store, gen yon pakèt moun ki konn ap parèt sou yo ap mande yo 25 santim, 50 santim, 1 dola, y ap mande tout kote. Lè patnè a rive sou mwen, patnè a tou santi fò, li mande m 50 santim. M di l m pa genyen, m vrèman sorry. Lè m rive lakay mwen, m di woy! Men m bliye sachè m nan store a. Lè m retounen, m ap chache l nan store a, m pa wè l. Lè m al pale ak manadjè ki nan store a, li fè sekirite store a tcheke kamera pou mwen. Yo tcheke tout anndan store a. M ap gade tout mouvman m t ap fè, tout lè m t ap achte, tout lè m al peye, m rale bous mwen tout lè m soti. Lè yo tcheke pati kamera ki deyò a, yo jwenn mwen te kanpe ap pale avèk mesye sa. Aprè sa, mwen depoze sachè a atè a pou m te ka lase tenis mwen. Se la tou, m tou kite sachè a. Epi mesye a menm, li pase l pran sachè a. Sa vle di l te mande m 50 santim, mwen te refize ba li l, mwen te di l mwen pa gen, ebyen mwen pèdi tout. Men moun store yo pa t ka remèt mwen sa m te pèdi a paske se pa anndan store a mwen te pèdi l, se te deyò. Se pa a tout moun pou w ouvè bouch ou pou pale paske ou pa konnen moun sa, ou pa konnen kisa moun sa gen sou li. Paske an Ayiti, m konnen sa fèt souvan, m konn tande y ap di gen moun w ap pale avè yo lè w al nan mache Ayiti, ou jis ouvè bouch ou oubyen yon bagay bous ou pèdi, yo pran bagay ou. Mwen menm m viv de sa kote mwen t al nan store Burlington, sa rive m. Gen nan yon sitiyasyon ou wè yon moun, ou pa ka fè anyen jis pou ka pwoteje tèt ou. Se menm jan ou se yon kretyen ki konn chase demon, se pa nenpòt kote ou ale si Bondye pa ba w direksyon pou w al fè priyè kote sa. Paske ou ka tou mouri la. Vi a pyeje deyò a, se mèt kò ki pou veye kò. Anpil moun fè konnen dam nan te fin rele polis, se pou l te kontinye al fè wout li, li pa t sipoze retounen al chache timoun nan pou l te pale ansanm avè l. Bagay sa a ka choke w lè manman ap esplike bagay sa. Antoulèka, Ayisyen mwen yo fè pridan deyò a, se sa k fè anpil moun Etazini refize bay moun woulib. Ou te mèt t ap mouye anba lapli ap tann bis oubyen mache apye, sa pa gade yo. Yo pa konn kiyès ou ye, yo pa konn kisa w pral fè yo, se pa renmen yo ta renmen wè w nan sitiyasyon sa yo, men se vi yo avan tou. Paske tout bagay se ou k pou veye kò w, si w pa jere tèt ou avan, ou ka viktim. Antoulèka, m te vin pataje videyo sa avèk nou, pou nou menm, pou nou ka fè plis pridan paske deyò a pyeje li andyable. Mèsi pou love nou ak sipò nou, mèsi dèske nou te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Team Plezi TV mwen yo, mèsi pou sipò nou, mèsi pou love nou. Pa neglije pataje, like, kòmante, pataje videyo a, li pèmèt yon fanmi, yon zanmi dekouvri enfòmasyon sa pou l ka fè plis pridan. Mèsi love mwen yo, n ap retounen pou yon lòt videyo mwen panse k ap pi fre, k ap pi bèl toujou. E ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, ki poko abòne avèk nou, m ap envite w abòne avèk nou kounye a, paske nou pale de tout sa k ap fè aktyalite. Team Plezi TV mwen yo, big up, mèsi love mwen yo.